c'est la famille. Allô? Ça va? Oui. C'est la maman. Allô? Madame Jean, wow. Pitit mwen, pitit mwen, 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 mèsi. Madame Jean, wow, pitit mwen. Oh, Jezi, papa. Oh, pitit mwen, oh, Bondye, Bondye, Bondye. M di Bondye mèsi anpil paske m ale nan legliz. Paske m priye, m al nan jèn, m ap lonmen non nou. M di m kisa k touche w? Fè m wè w jodi a. M konnen m pèdi w pitit mwen nèt, nèt, nèt. Fè manman w pa bon, manman w te vin mouri, m pa kapab avè nou, m pa vle kite nou andeyò pou vakabon fè bagay sou nou. Kounye a m tou fè nou kote m mete nou pitit mwen an. Oh pitit mwen, ou renmen manman w vrè, kijan w fè jwenn manman w pitit mwen? M te di Bondye konsa, anvan m mouri e pou l fè m jwenn nou youn nan pitit mwen an yo Bondye. Mèsi Bondye, mèsi Bondye, mèsi, mèsi, mèsi pitit mwen. Oh cheri pitit fi m, ou chonje manman w Wi. Pitit mwen. Se bèl. Ou pa janm wè lòt timoun nan yo? Oui, je sais pas, il est où? Le petit petit? Oui, oui, Marcelin. Oui, Marcelin. Oui, Marcelin. Oui, oui, je sais pas. Je sais pas, il est où? Vous parlez pas français? Non, pitit fi m. Men m gen moun k ap tande w pou mwen, wi, a pale avè w pou mwen. On va traduire pour toi, ok? Ou jwenn e Christela, ou pa konn wè l. Ou pa konnen m? Kisa? Christela. Christela, où c'est Christela? Pitit mwen. Ah oui? Ou konn wè l? Non. Li te ale tou. Maslin, Amostèn, ou konn wè l. Wesley. Ok. Ou konn wè l? Comment? Quelqu'un peut traduire pour moi?